Ti videyo jodi a nou fè l nan objektif pou nou kapab pale w de 10 peyi ke paspò yo genyen mwens valè nan mond lan nan kesyon pouvwa pou yo vwayaje san viza. Bonjou, bonswa tout abòne m yo. Mwen di nou mèsi difè ke nou toujou rete konekte ansanm avè m. Mèsi ankò yn fwa a ou menm ki pako abòne e a ou menm ki pral fè sa. Nou prale pou nou pale w de 10 paspò sa yo ki genyen mwens valè nan kesyon de vwayaje san viza. Donk nou pale de 10 paspò, men l ap plis ke 10 paske gen nan yo ki twouve yo sou fòm de kategori. Sa vle di w ap jwenn plizyè peyi ki genyen menm posiblite, donk nou klase yo sou fòm de yon kategori. Sa vle di ou ka jwenn 3, 4 peyi ki genyen menm posiblite, donk lè sa a nou konte l pou yonn. Dakò? Nou prale. An premye pozisyon, nou jwenn 3 peyi. 3 peyi sa yo, yo regwoupe yo. Yo gen yon posiblite de 42 peyi ke moun ki genyen paspò peyi sa yo kapab vwayaje san viza. Men nan lis la, yo twouve yo an santyèm pozisyon. Ki peyi yo ye? Se Repiblik di Kongo, Eritre e Siri Lanka. 3 peyi sa yo, yon moun ki gen paspò peyi sa yo, ou genyen sèlman 42 peyi ou kapab vwayaje san viza. An dezyèm pozisyon ankò, nou jwenn li sou fòm de regwoupman, nou jwenn 2 peyi. 2 peyi sa yo se Bengladèch e Iran. Yo menm peyi sa yo, moun ki gen paspò yo, genyen sèlman 41 peyi yo kapab vwayaje san viza. E nan lis la, yo twouve yo nan 101èm pozisyon. An twazyèm pozisyon de paspò ki genyen mwens valè, donk nou jwenn li ankò sou fòm de regwoupman, nou jwenn 3 peyi. Nan 3 peyi sa yo, yo menm paspò sa yo, moun ki gen paspò sa yo, ou gen sèlman de 40 peyi ou kapab vwayaje san viza. Ki peyi yo ye? Se Konsovo, Liban e Soudan. Donk, yon moun ki gen paspò 3 peyi sa yo, ou gen sèlman 40 peyi ou kapab vwayaje san viza. E nan lis jeneral la, yo twouve yo nan 102èm pozisyon. Nou prale pou katriyèm pozisyon. An katriyèm pozisyon, nou jwenn Kore di Nò. Peyi Kore di Nò, yon moun ki gen paspò peyi Kore di Nò, ou genyen sèlman 39 peyi ou kapab vwayaje san viza e yo twouve yo nan 103èm pozisyon nan lis jeneral la. An senkyèm pozisyon, nou jwenn 3 peyi. Toule 3 peyi sa yo, moun ki gen paspò peyi sa yo, ou gen sèlman 38 peyi ke ou kapab vwayaje san viza. E nan lis jeneral la, yo twouve yo nan 104èm pozisyon. Ki peyi yo ye? Se Libi, Nepal e tèritwa palestinyen. Donk, 3 peyi sa yo, yon moun ki gen paspò peyi sa yo, ou gen sèlman 38 peyi ou kapab vwayaje san viza. A titre d'information, nou jwenn peyi La République Dominicaine li menm, yo menm, yo gen yon posiblite de 65 peyi ke yo kapab vwayaje san viza avèk paspò yo a. Yo twouve yo an 77èm pozisyon. E nou jwenn peyi Chili li menm, li gen yon posiblite yo kapab vwayaje nan 174 peyi san viza ansanm avèk paspò yo. Donk, yo twouve yo nan 16èm pozisyon nan lis jeneral la. N ap kontinye pou sizyèm pozisyon. An sizyèm pozisyon, nou jwenn 2 peyi, ke peyi sa yo, yo menm avèk paspò yo, yo kapab vwayaje nan sèlman 33 peyi san viza. Ki peyi yo ye? Se la Somali e Yemen. Donk, yon moun ki gen paspò 2 peyi sa yo, ou gen sèlman 33 peyi ou kapab vwayaje san viza. E nan lis jeneral la, yo twouve yo nan 105èm pozisyon. An setyèm pozisyon de peyi kote ke paspò yo genyen mwens valè, se nou jwenn peyi Pakistan. Kote ke peyi Pakistan avèk paspò yo a, yo menm yo ka vwayaje nan sèlman 32 peyi e nan lis jeneral la, yo twouve yo nan 106èm pozisyon. Uityèmman, nou jwenn peyi Iri, li menm, yo ka vwayaje avèk paspò yo a san viza nan 29 peyi. E nan lis jeneral la, yo twouve yo nan 107èm pozisyon. An nevyèm pozisyon, nou jwenn peyi Irak. Peyi Irak avèk paspò yo a, yo menm yo ka sèlman vwayaje nan 28 peyi san viza e nan lis jeneral la, yo twouve yo nan 108èm pozisyon. An dizyèm pozisyon pou nou fini, nou jwenn peyi Afganistan, se li menm ki twouve nan ke lis la, an dènye, kote ke paspò yo a, yo menm, yo sèlman ka vwayaje nan 26 peyi san viza avèk paspò yo a. Donk n ap di mèsi a tout moun ki abòne deja e a tout moun ki poko fè sa. E si toutfwa ou menm w ap gade videyo a pou la premye fwa, non pa m se Saint Louis Les, m te kontan ansanm avè w pou m te pataje ti enfòmasyon sa yo ansanm avè w. E si toutfwa ou twouve n ap fè yon bon travay, ede nou pataje, kite yon kòmantè e abòne ansanm avèk chanèl la. Bye bye, a la pwochèn, se te Saint Louis Les.